Zanmi mwen yo, bonjour, bonsoir. Nan nouvèl videyo sa, mwen vle pale nou sou lavanjans. Èske vanjans pote ou bay jistis reyèlman? Pou nou kapab abòde dosye sa pi byen, mwen pote 3 definisyon. Definisyon nimewo 1, Vengeance c'est l'action de se venger, de se dédommager d'un affront, d'un préjudice. Synonyme, représailles, rétorsion. Définition numéro 2. Vengeance désigne l'action de se venger, c'est-à-dire de tirer réparation d'un mal, d'une injure, d'un outrage dont on a été victime. Synonyme, revanche, riposte. Définition numéro 3. Vengeance désigne le mal que l'on fait à une personne afin de la châtier d'une injure, d'un dommage qu'elle a causé. Synonyme, châtiment, punition. Maintenant, que dit la Bible de la vengeance? Plizyè vèsè nan Labib, sitou nan Ansyen Testaman, pale de la vanjans. E tèm ebre grèk ki tradui vanjans e se venger, yo tout lye a lide de chatiman. E se sa ki pèmèt nou konprann poukisa Bondye di vanjans revient à lui-même. Se li ki dwe vanje. E vèsè nan Labib ki ilistre verite sa pi klè, se Detewonòm, chapit 32, le vèsè 35, e nou pral jwenn de lòt vèsè dan le Nouvo Testaman ki pral kore vèsè kle sa, ki se Detewonòm 32, 35, se Women 12, 19 e Ebre 10, 30. Dieu dit, C'est à moi qu'appartient la vengeance. C'est moi qui leur donnerai ce qu'ils méritent quand leur pied trébuchera. En effet, le jour de leur malheur est proche et ce qui les attend ne tardera pas. Zanmi mwen yo, se Bondye ki dwe vanje. De lòt pasaj ke nou jwenn nan Nouvo Testaman, asavwa Women 12, 19, Ebre 10, 30, yo montre nou ki konpòteman kretyen an li dwe genyen fas a vanjans. Mentenan, mes frères et sœurs, contrairement à nous, Dieu ne se venge jamais avec des motivations impures. Mais Dieu venge toujours pour punir ceux qui l'ont offensé. Bondye pini moun ki ofanse l yo. E piske nou se pitit Bondye, Bondye ap pini sila yo, oudimwen se Bondye k ap pini sila yo ki ofanse nou yo. Nou kapab priye Bondye e mande l pou li egzèse vanjans li kont ènmi nou yo. Nou kapab priye Bondye, mande Bondye pou li vanje sila yo ki oprime, sila ki koze w di tò yo, oudimwens ki fè inosan yo tò. Men pa ou menm, Dye pa ba ou dwa pou w vanje, paske lè w vanje a, ou pran plas Bondye. Chak fwa ke ou gen ide vanje, raple w ke se Bondye ki gen dwa a sa. Dans le psaume 94, le verset premier, le psalmiste demande à Dieu de venger les justes. Dieu venge toujours les justes. Sa vle di ke nan sitiyasyon ke w ye a, m pa konnen, Bondye l ap vanje w, l ap vanje pou ou, l ap fè vanjans pou ou, l ap tire revanj pou ou. Men ou menm, èske ou jis? Depi ke ou jis, ou inosan, ou mèt tann ke Bondye l ap jije dosye a. E l ap fè jistis ak moun ki merite jistis la. Même quand les innocents souffrent et que les méchants semblent prospérer, la justice appartient à Dieu seul. L'Éternel est un Dieu jaloux, il se venge. L'Éternel se venge, il est plein de fureur. Lòske Letènèl l ap vanje, Bondye li vanje avèk furè, li vanje avèk vyolans. Li bay ènmi an egzakteman sa ke ènmi an merite. Kite Bondye vanje, paske ou menm ou pa konnen ki fason pou vanje, ou pa konnen. Men Bondye li konnen. L'Éternel se venge de ses adversaires. Il garde rancune de ses adversaires. Nawoum premye vèsè 2. Dieu garde rancune de ses adversaires. Ou konprann sa sa vle di? Sa vle di ke, sa vle di ke toutotan Bondye pa vanje, sa ret nan kè l. Sa ret nan kè l. Men pou les justes, se poutèt sa ou dwe fè an sòt ke ou jis, ou inosan, ou pa koupab nan dosye a. Letènèl li menm l ap vanje pou ou. Nan Labib nou jwenn senpleman de kote Bondye te mande a lòm pou vanje. De kote ke lòm te vanje. Se, ou di mwen de kote sèvitè Bondye te vanje. E se sou lòd Bondye, se Bondye menm ki te mande yo pou yo fè revanj. Se te Moyiz nan Nonb 31 vèsè 1, 2. Dieu demande à Moïse de venger les Israélites des Madianites. Moyiz te yon enstriman nan men Bondye. E nou jwenn nan 1 Pyè 2, 4, 13, 14, kote ke Bondye mande, bon sou lòd de Dye, lòm vanje. Men toujou, se pa lòm ki chwazi, se pa ou ki dwe chwazi pou vanje. Bondye konn kijan pou l vanje ènmi an. Anpil fwa nou kapab vle pran plas Bondye. Chak fwa ke w vanje, se plas Bondye ke w pran. Sa rive toutan. Paske, nou ta renmen wè ènmi an peye. Nou ta renmen wè moun ki fè nou mal la peye. Nou ta renmen wè moun ki fè san inosan yo koule a peye. Men chak fwa ke w gen ide pou vanje, panse a David. Panse a David, ki n'a pas vengé lui-même Saül, pandan ke David te jwenn okazyon pou l vanje Saül. Nan 1 Samuel chapitre 24, le verset 13, nous lisons parole de David, L'Éternel sera juge entre toi et moi, et il me vengera de toi, mais je ne porterai pas la main contre toi. L'Éternel sera juge entre toi et moi, et il me vengera de toi, mais moi je ne porterai pas la main contre toi, dit David à l'égard de Saül. Chak fwa ke w vle tire revanj, ou vle pran plas Bondye, panse à la loi de Dieu. Pensez à la loi de Dieu dans Lévitique chapitre 19, le verset 18. Tu ne vengeras pas et tu ne garderas pas de rancune contre les membres de ton peuple. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Je suis l'Éternel. Zanmi m, jodi a, ou menm k ap swiv videyo sa, antanke kretyen, an nou pa pran plas Bondye pou n al vanje, men an nou obeyi a kòmandman Bondye. Li pi bon ke w obeyi a kòmandman Bondye yo, paske lè sa, ou pa pral gen okenn chaj tonbe sou do w. Ban m di w yon bagay, chak fwa ke ou vanje yon moun ki fè w yon bagay ki mal, ebyen se pran ke w pran fado pa l la ou mete sou do pa w. Gade byen, yon moun bay manti sou ou nan yon bwat kote w ap travay, pou li kapab pran yon pòs. Ebyen, ou menm ou di, ou pral bay yon manti sou li tou. Ou pa t janm yon mantè. Kounye a ou vin yon mantè. Ki sa k pase? Li fè w di tò, li blese w, li bay yon manti sou ou. E kounye a, li fè yon lòt gòl sou ou ankò, kote ke kounye a li vin rann ou mantè, li mete w nan menm pozisyon avè l. Ou pèdi. Men si se Bondye ki fè jijman, si se Bondye ke w kite vanje pou ou, ebyen, to ou ta, verite pral parèt, Letènèl ap fè yon bagay pou ke li vanje w. Letènèl ap vanje pou ou, Letènèl ap tire revanch pou ou, se pa ou ki dwe vanje. Si ke ènmi an, li se yon meurtrier, ou menm ou pa dwe al vin yon meurtrier tou pou chèche, pou koule, pou fè san koule. Ou pa t yon meurtrier, vwala kounya li fin komèt yon krim, li fin vèse san inosan, epitou kounya ou menm, ou pral vèse san tou, kounya ou vin yon kriminèl menm jan avè l. W ap di wi, se vanjans, se jistis mwen ke mwen pran. M pa kwè sa se jistis, paske si ke kounya ou vin yon meurtrier, nan menm nivo avè l, m pa kwè se jistis. Paske jistis la, kisa ke l fè? Li lave w. Li lave w, li rann ou pwòp. Li debarase w de tout dout. Men si ke kounye a ou vin nan menm tranp ansanm avèk li, ou vin yon meurtrier devan Bondye, ou vin yon meurtrier menm jan avèk li. Petèt ou kapab di m konsa, men Labib di œil pour œil, dent pour dent. C'est de la vengeance. La n ap pale de la loi du talion. Ebyen, frè m avèk sè mwen yo, mwen panse abòde sijè sa nan yon lòt videyo. La loi du talion, c'est pas la vengeance. Loin de là, c'est pas la vengeance. Anpil moun pran l œil pour œil, dent pour dent kòm vanjans. Non, c'est pas la vengeance. E nan yon lòt videyo, n ap vini avèk yon pawòl ki libère sur la loi du talion pou nou montre w ke Bondye li pa janm mande w pou w vanje ni pou w pratike la vengeance. Mwen swete ke ou te edifye, que cette parole qui libère soit pour toi une lumière pour éclairer votre esprit, pou fè w konprann pawòl Bondye pi byen, pou konn kòman ke w ap aji. M ap mande w pou w kapab pataje videyo sa a pou plis moun kapab edifye, pou plis moun kapab konprann la parole de Dieu, pou plis moun kapab jwenn de la lumière, pou plis moun kapab libere. Mwen se Andresène Alexandre, ale abòne a chanèl YouTube mwen an, pataje videyo a pou ke plis moun kapab abòne a chanèl la, konsa ke nou pap. rate okenn videyo ke mwen pibliye. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Bye bye et à la prochaine.